Bradley! Se mwen se. Mwen, afè ou konnen, jan ou konnen. Mwen jis ap sove kè m. Mwen ta fè m byen. Mwen ta anpil, mwen ta anpil. Ma Libète, istwa sa finalman fè m konprann li. Ma Libète, sa k pase? Men m te pale avè nou deja. Donk nou oblije rekòmanse avèk sa ankò. Bon e ou menm? Jèn gason pa jèn chyen menm. Sa vle di si m deside vin jwenn fi an, ou gentan konnen gwo nèg nan kal akwa bon pou met yo la. Sa k te di w ou te la, ou te gentan gen. Sa vle di, Manibèl e Manibèl wi. M pa konprann. Jan w pale kòmsi. Sispann nan sa n ap fè a, silvouplè. Donk se pa pou sa nou vin la. Men, m panse si w gen karaktè, si w gen nen nan figi w, ou gentan vin jwenn mwen la, m avèk Manibèl, ou ka pran valiz ou ale. M panse w t ap fè plas pou mwen. Non, ou pa oblije rete. Paske ou te gentan fè sa w ap fè, ou t ap soti, ban m espas la. Ou serye? Ebyen si misye vin la, ke m pran valiz mwen m ale. Ou dwe fè sa deja pou w wè m la. Shit, epi l sanwont. Epi w sanwont menn. Bon, apa ou di renmen yon fi men ou pa gen respè pou li, ou pale nenpòt jan devan fi a. Manibèl, mèsi. Kite l ale, kite l ale, kite l ale, kite l pran afè l ale. Kite l pran afè l ale non. Ou pa konnen mwen menm? Cheri konnen sa m cool, ok m pral chita. Ou pral chita? Bon sa fè wap pran pou ale. Bradley, s'il te plaît. Pa gen wè fi an te gentan deside pou mwen deja, ou vin jwenn mwen la men. Ou vin jwenn mwen la. M gen enpresyon se wont ou pa konn wont. Gade jan lap pran ka l. Li pa pran ka w, li jis nan piti yo men. Ou pa aprann anyen, ou pa konprann anyen. Men nou Li nan piti yo. Gade jan m alèz, m gentan alèz la, m chita men. Kounya l nan piti yo. Wi, sanwont toujou konsa. Sanwont toujou alèz nan espas li pa menm santi l alèz. Non, Bradley, la se wont wap fè sèvi kòlè. Vianney al chita, s'il te plaît. Cheri m ap alèz, men si w te fè salopri sa kite kay la, li tap pi bon toujou. Antouka, m pap desann nan nivo w ye a. Paske se jwe w konn jwe senpleman. Cheri, avanse, s'il te plaît. E pa m te pa la. Cheri? Cheri. Kòman w santi w, baby? M pa bon menm non. Ebyen ok. E kalme w but m panse ke w ap nòmal, ok? Men cheri, ou konn sa k rive, baby? E si ou pa chanje konpòteman sa w genyen an, l ap fatal pou ou. Se vre m konnen w renmen timoun yo anpil, baby. Men konnen gon jou k ap rive, timoun yo gen pou viv lwen nou. Paske nou menm nou fè vi nou deja, fòk yo fè vi pa yo tou. Ou konprann, baby? M espere ke ou kòmanse abitye avèk sa. Gon lè se pase y ap pase wè nou. Gon lè se kèlke jou y ap vin fè avè nou. Yo p ap rete avèk, yo pa la pou rete avèk nou pou tout tan cheri. Jodi a, gade nan ki eta w ye. Gade nan ki kondisyon ke w met tèt ou. Lè w ap fè kout san pou w mouri. Lè w ap fè tansyon lage w atè pou w mouri. E mwen menm, kote w ap lage m? M marye avè w, ou konnen ke m pa, si m marye avè w, m pa ka al marye avèk yon lòt fi. Ou konnen ou. Baby, ban m di yon pawòl. Lala timoun yo. Ou toujou ap pran pou yo. E ou fè sa. Se pa pran m ap pran pou yo cheri. M mete m nan kondisyon pou m konprann timoun yo. Bradley, m mete m nan kondisyon pou m konprann li. Paske li majè. Ok, fòk li fè vi pa l. Nou menm nou fè vi nou deja. Ok. Cheri m konprann. Ok. Konnen ke depi lè nou te fèk ap ansanm, m te di w malgre tout sa k rive, m ap toujou la pou ou. Ok. Mwen p ap janm sispann bò kote w nan tout sitiyasyon difisil ke w ap travèse. Men, konprann timoun yo, yo gen pwòp desizyon yo. Pandan nou menm, n ap la pou yo pou nou oryante yo. Ok, san devni yon obstak se pou desizyon yo. Dakò cheri? Nan kote m kouche la, timoun yo lage nèt. W ap jere yo vre. Cheri, cheri, ou pa, tande baby, kalme w, ou pa bezwen kriye nan. M ap pran swen timoun yo. E w ap la nan kay la, w ap voye je sou yo. Dakò cheri? Ok. Mwen, yon ti dlo m pote pou ou. Kounya Djo, ou wè nan eta w mete m. Cheri, ann kite sa ok, ann kite sa dakò bebe. Repoze w. Yeah. B.I.B. baby. Fè l pou love. It's your boy Jeff Jizo. Xavier, yeah. Wa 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 wa. Fè l pou love, yeah, yeah. Fè l pou love, wow, wow. Miyonel, kajolel. Fè l pou love, karesel, respektel. Fè l pou love. Depi w ap dòmi konsa w kraze pòt nèg la. Kòman w ye la? Woy! Oh, sa w gen nan pye la? Men frape w pa frape ou vin deranje moun konsa. E mwen k te ede w bote bagay sa w met la. E mwen k t ap ede w bote wi. Mwen te di w t ap chanje menm. Demen la ravèt wi. Kòman w ye la menm? Epi li remèsye m, li remèsye w menm wi pou bagay pou travay sa w te ban mwen an. Mezanmi humm men tifi la pa bon moun. Mesye bon vwa li menm gen de pye l santi. Li menm li gen menm pwoblèm ak lòt moun yo. Epi jan li santi pye l santi li tou sou tou menm jan avè l. Ban m di w yon bagay. Travay w al travay oubyen tripotay w al fè? Non, ou te di m kontwole tout bagay nan kay la, sa e sa k fè m vin ba w rapò. Men lòt fi a li menm ap twonpe nèg la. Wi, sak gen nan kay ti gason li menm. M tande gen yon kesyon, e bagay masisi k ap regle wi. E yon fi, li chwazi 2 nèg. Kounye a m di misye touye nèg la. E swa l fè yon maji. Bagay masisi k ap regle pou se Blood, ban m di w yon bagay. Ou wè, travay pa fasil an Ayiti. Ni bouzen tou wi. Mwen chache yon kote m fouye w, olye pou travay pou regle sa yo ba w regle a, e afè moun yo w al veye tripotay w ap fè. Bon, bon, gen moun ou gen avè yo ka pa vle bay moun. E w te di m ou ban m travay la tout ti detay konte m vin ba w detay. Ale m nan tout ti detay konte a. Mwen te di w vin ban m sa k ap pase anndan kay mwen. Ah non, ou te pale kreyòl ou te di m. Si veye bay moun yo pa pale de avèw. Bon dat toujou ou konnen ou te toujou ap veye bay moun. E kounya w chanje? Kounya w jwenn mawozo sa? Talè banm di w yon bagay, dega ou vin manke m la? Non m pa manke w dega, si m tap manke w dega, de bagay m tap di w tap antre nan pèsonalite w. Oh, m tap tou fè w pran pòt la. Oh bon e li m pral pran lari antouka, jan w wè m di w la, m ba w dega yo. Banm di w yon bagay cheri, se travay pral travay. Se regle ti sa w vin regle a yo ba w ti lajan w epi al lakay ou. Afè moun pa pou ou. Kounya nan fouye bouch nan afè moun konsa, ou pèdi travay la. Sa w pral fè? Kounya tout lasent jounen, ou pral vin anmègde moun ap isi. Ban m di w bagay, mwen menm pa menm jan avè w. Bondye fè ban m yon vye moto m ka fè taksi. Avèk ou menm ki gen espwa sou yon nèg, si nèg sa mouri, sa w ap fè? W al nan bouzen. Bondye ba w moto, Bondye ba w koko. Pa konnen avè l ou pa resoche. Mwen menm vye moto m nan pa ka pale. Gèt manman w tande makomè. Mwen menm pa pa pale avè m bò ankò tande. Ale! Gèt manman w, manman bouzen. E pa w ap koupe sou nèg la w pran pòz bon moun ou. Bonswa frè, men mwen. Bonswa. Ou ret la ou rele m, ou rele m. Mwen premye fwa ou reyaji konsa, man wi, tèlman m fache. An? Sa k sot pase a pa sifi? Sa vle di w ap chèche agiman pou mete sou li toujou? Kòman sa k sot pase a? De kisa w vle pale la? Pako Djo, ou panse ti kou sa w ap, ti bagay sa ke w ap fè la, m ap pran ladan l? M lwen de la wi, m pa konprann anyen. Ou pa ka pa lwen de la. Ou pa ka pa lwen de la non. Ebyen, ban m di w yon ti bagay. Ou rele m, m vin kote w, w ap di yon bagay, just di sa w ap di a klèman. Ou oblije pase sou kote, ou pase agoch, ou pase adwat, m konprann kisa. June, m pa gen anyen ke m pral di w. Ou konn tout sa k ap fèt. Ou konn tout sa k ap pase. Men kisa k ap fèt? Kisa k ap pase? M panse ke si w te konnen m konnen, donk ou pa t ap rele m pou m te vin kanpe la, pou ap brrrr. June, mwen se yon gato. Sa vle di m pa ka pran nan ti konplo sa. Konplo sa w ap fè a, m p ap pran ladan l. Monchè, ou wè sa w ap di a, ou konnen l trè byen. Mwen menm, m lwen de la, m pa konprann anyen nan sa w ap di m nan. Sa p ap pase. M flou, m just flou, m pa konprann anyen, anyen, anyen. W ap di yon bagay, vini klè, di sa w ap di a klè. Panse. W ap fè je chèch. Ou oze di m ap fè je chèch? Ya. Poukisa? Paske ti konplo sa, li p ap pase, ou pran pòz ke ou pa konn anyen. Ou konn tout sa k ap fèt. Antouka, depi w di l. Ou fini e pou sa w te rele m? Wè. Ok, bye. Ou wè Jude mesye. Jude ou twò piti tande. Ou twò piti. Ou twò piti pou m ta pran nan ti konplo. Sa p ap pase. Ban m di w yon bagay. Sa w fè a, kòman l rele? Sa e bagay soumoun ou fè la. Ou pa ka vin ou jwenn m ap gade yon fim pou ou vire m konsa. Sa e bagay soumoun ou fè la. E konsa w sivilize an? Se kòmsi m tande yon vwa k ap pale. Kay sa genlè ante. Genlè kay sa ante mesye. M santi m pou kò m la, e kòmsi m tande yon vwa. Ban m di w yon bagay Bradley. Èske w vin la espesyalman jis pou ka vin rann mwen lavi enposib? Ou di mwen si w vin la pou pou m ale bèl paske w renmen m. Oh. Paske sa w ap fè a m vrèman pa konprann li. M panse ou vin jwenn mwen chita la ap gad yon fim e ou pa gen ni dwa pou w vin la pou w annik pran remot kontwòl la epi pou w vire l. Li pa fè sans. Mwen m pa t ap janm fè w sa. Si w pa di m ou la, m pa wè si w la non. E tankou m santi ou envizib nan kay la. Sa k pase? M pa wè w non. Bon, si w pa pale la, menm wè m pa wè w. E sa k fè m vire tele a monchè. M pa menm wè w la non. Sa k pase menm? Epi, m tande w ap pale de Malibè. Sa ki enterè w gen la? Sa w vin chache la menm la? Menm panse w ale deja. Ou nan kay sa toujou? M vrèman domine de pitit la. Viali! M santi kòmsi e tranche la m gen, jan m te gen tranche lè m t ap pouse l la, m santi l konsa. Sèl grenn vye chemiz sa li kite anndan kay la. Pitit gason m, sèl grenn pitit gason m genyen. Sèl nou de a k t ap viv nan yon kay. Vye fanm nan pase l pran tèt pitit la. Bon kot pitit sa ale l kontre avèk vye fanm sa mezanmi. Ou gen bò kot pitit la ye a, e soufri l ap soufri. Jan m santi m gen tranchman sa, e soufri pitit la ap soufri. L ap pase mizè, m fè manje bay pitit mwen alè, m bay pitit mwen tout sa l gen bezwen kounye a men pitit la yon kote pou vye fanm ap fè pitit la pase mizè. Ooh pitit gason m kote w ye vin jwenn manman w non cheri, vin jwenn manman w non. Fò m pran lari pou m al gade kiyès fanm sa. Fò m jwenn fanm sa k pran tèt pitit mwen an. E pitit gason sanble yon gwo mawozo wi. Li gentan pran poto nan men fanm nan epi l still renmen fanm nan toujou. Franchman li pa pran kot papa l. Li pa pran kot papa l non. Si l te pran kot papa l li pa t ap pran nan sa w wè l pran la. Sa k pase nou la ankò? Oh baby, chérie. Sa w gen chérie? Donk tout lasent jounen se yon diskisyon, diskisyon, diskisyon. Chérie m pa nan diskisyon non. Nou pa nan diskisyon, nou jis ap fè deba sou bèl fim sa n ap gade a. Wi, sa pa vo lapèn pou nou fè diskisyon baby. A ki enterè? Julie, se pa manti non ban mwen. Paske m anndan chanm nan m tande yon pakèt bri. Non, se deba n ap fè, ou ka mande gade. Se deba n ap fè sou. Si w okipe ou mèt al kontinye fè sa w ap fè a nou menm, pa gen pwoblèm. Se gade n ap gade m ap eksplike nou. Mari bèl cheri, mwen menm avèk Bradley nou gentan antann nou ase byen. Wi. Donk, sa m vle nou met nan tèt nou, nou vin la m panse se pou nou fè m soufri, pa vre? Wi cheri, se pou sa nou la, egzakteman. Se sa emisyon nou menm. E pa vre Bradley? Se sa, se sa menm Yann. Mwen ak Bradley gentan antann nou sou bagay sa deja cheri, ou pa bezwen enkyete w, ok? Se yon pwomès. Ou mèt al regle sa w ap regle cheri, dakò? Dakò. Ey, banm di w yon bagay. E mwen pa mwen. Ou poko janm konprann ke fanm nan mwen renmen. Ki enterè w gen nan mèt la? Bon ou wè tout vye fanm nan, tout afè fanm nan, se mwen menm mèt la. Bradley, fanm nwa pa fasil renmen nèg nwa non menn. Ou pa konn sa w ap di a monchè. Ka gen nèg nwa tou. Ou pa wè souvan lè fanm nan wouj, li toujou chache yon nèg nwa. Yo, Maribel pa sanble w ditou non brother. E ki koulè bay moun andeyò ap pale a la? Ou wè mwen menm, si m ou, m kite kay la. E vre? Enben ban m di w ki bagay nèg nwa ap pale a la. M se yon nèg nwa sèt, men m pa nenpòt nèg nwa. Yon bèl gason tankou m monchè. Bon, m pa konn kijan w defini bo gason, byen ke yo fè m konnen li relatif. Men, e, sa k rele bo gason an, ou pa gen bi a ladan l. E vre? Yes. Enben ti jèn, ou pa egziste menm non nan afè bèl la se konsa si pa gen bi nan bèl la. Bon, kòm se bouch k ap pale, e bouch k ap pale sa l vle, ou gen tout enterè w pale sa w vle. Men, pandan w ap pale la, m gen randevou a Maribel la, nou pral fè lanmou. M pa menm kwè w pou mande sa. Randevou wi. Wi. Ou nan randevou pou y ap charite yon ti moso lanmou. Non, yo p ap charite. E randevou pran. Sof ke. Yo priyorize m nan kay la. Kote w te konnen m te ye talè a? Avan m te vin la, kote sa m t ap regle? Yeah. B.I.B. baby. Fè l pou love. It's your boy Jeff Jizo. Xavier, yeah. Wa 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 wa. Fè l pou love, yeah, yeah. Fè l pou love, wow, wow. Anfòm, mesye Jemmy? Sa va, e ou menm? Anfòm, wi. Kòman bagay yo ye menm? Sa ou deja fè la? Non, sa va anyen, jiska mwen. Ou gen pou lè sa? Mwen kwè se madanm mwen e zanmi w. Non, pa de pwoblèm ak sa. Madanm ou gen dwa zanmi m. Epi, gen yon lòt bagay? Kisa w vle m fè menm? Kòman sa? Ou pa egare non? Ou ka wè sa m vle a. E gason e. Antouka m felisite w wi, vrèman cute. Mèsi ou menm tou. Ok. Kòman w ap jere fwaye a la avèk madanm ou? Ou konnen, kousi kousa. Ou pa fè w ti manyen? Valiz la bèl wi.